Byenvini sou chanèl YouTube mwen an, non mwen se Nicky e non ti jenòm sa se Rich. Jodi a nou pote 3 gran sekrè pou ou, 3 gran sekrè ke moun pa renmen pale de yo, moun pa pale de yo fasil, ki kache dèyè do mizisyen nou, dèyè atis nou yo. M ap pwofite moman sa pou m remèsye chak moun ki te jete yon like sou videyo nou yo, chak moun ki pataje. Mwen renmen nou anpil e kontinye fè sa pou m ka pote plis enfòmasyon pou nou sou chanèl sa. Ebyen nou prale rapid, sekrè nimewo 1, wearing all black. Wearing all black ki vle di abiye tou de nwa. Wearing all black se yon kod vestimantè ke mizisyen yo renmen aplike, kameramenn, yon pakèt lòt sektè renmen aplike lè yo an sèvis. Men poukisa? Mizisyen nou yo toujou renmen abiye tou de nwa lè yo on stage pou yo pèfòme. Dèfwa gen moun ki di se paske teni sa se yon teni ki fasil, li pran mwens tan lè y ap abiye, tankou lè yo pral nan klozèt yo pa bezwen nan chache koulè ki marye avèk lòt koulè. Donk yo jis pran premye black, dezyèm black, twazyèm black yo mete epi gaz kole, kòb la fèt. Mizisyen yo toujou di wearing all black la toujou fasil pou yo lè yo on stage, yo sa vin fè mizisyen yo inifòm sou stage lan, sètadi li se yon koulè ki neut, e si yon moun ta vle mete yon tenis, yon bòt oubyen kèlkeswa bagay l ap mete nan pye l la ki gen yon lòt koulè ki diferan, donk nwa a p ap deranje, nwa a p ap deranje nan teni an. Se yonn nan rezon ki fè ke yo di mizisyen nou renmen abiye tou de nwa. Men se pa vrèman rezon an sa. Vrèman rezon ki fè ke mizisyen nou yo abiye tou de nwa on stage, tankou si n ap gade sa a, sa a, w ap gade mizisyen nou yo tou de nwa. Rezon an se paske lè ou abiye tou de nwa, li pa deranje fokis oditwa la sou atis prensipal la. Se yonn nan rezon ki fè ke dèfwa nou konn wè kameramenn yo toujou abiye tou de nwa, moun k ap chante an kè yo, e mizisyen yo abiye tou de nwa. Rezon se paske lè ou menm ou se mizisyen ou pral pèfòme, se gigè ou ye, lè m di gigè se moun k ap fè gig, moun ki ap tankou mizisyen yo peye, lè se mizisyen yo peye pou jwe yon pwogram, donk moun ki pral vin nan pwogram nan se pa mizisyen an, se pa ou menm ki mizisyen y ap vin gade, se pa ou menm y ap vin aplodi. Men se atis la ki devan sèn nan, se yo, se li menm yo vin gade, se li menm yo vin aplodi. Donk fokis la dwe rete sou atis la, men se pa mizisyen an. Sekrè nimewo 2! Ha! Pwen sa m pral manyen an se yon pwen ki trè sansib e ki mande yon deba, ki merite yon deba. Men mwen menm m pap ka fè deba a pou nou, men m swete ke nan yon live ke m ap prepare, m ap genyen kèk envite ki pral fè deba sou sa ansanm avèk nou. Mizik gen yon pòte espirityèl kote ke li ka pèse le naturel pou l al atenn le surnaturel. Ou pa janm poze tèt ou kesyon poukisa mizik gen 7 nòt? Ou pa janm poze tèt ou kesyon poukisa se 7 fwa lame Jozye a te oblije fè tour de Jéricho epi pou l sonnen 7 twonpèt pou miray la tonbe? Ou pa janm eseye poze tèt ou kesyon poukisa wa David se ansanm avèk yon ti mizik l ap jwe ki chase move espri nan tèt Sayil? Ebyen, kote youn ou de mizisyen kanpe ap jwe mizik, gen yon fòs ki kanpe la. Kote youn ou de mizisyen kanpe y ap jwe mizik, gen yon espri ki la. Donk mizisyen an li menm li gen pouvwa, li gen pouvwa pou ke l kapab fè gran bagay si yo te konnen egzakteman kòman pou yo itilize metye sa ki rele mizik la. Donk m p ap rive twò lwen paske n ap kite sa pou deba. Sekrè nimewo 3, e pa vre Rich? Tout mizisyen nan lemond antye genyen jagon pa yo. Mizisyen gen jagon pa yo menm jan medsen gen jagon yo, diplomasi gen jagon yo, politisyen gen jagon yo, lame gen jagon yo, mizisyen gen jagon yo tou. Sa pèmèt aske mizisyen yo kominike pi fasil lè yo on stage oubyen lè yo a distans. Sa pèmèt yo kominike pi byen, yo gen jagon yo. De mizisyen ka kanpe la y ap pale antre yo, ou pa janm konprann sa y ap di. Ou pa janm konprann paske jagon sa rele jagon mizisyen, ou p ap konprann. Ebyen jodi a se 3 gran sekrè sa yo m te pote pou ou. M swete ke ou te aprann kèk ti bagay nan videyo sa. Si w te renmen videyo sa, pa bliye mete yon jèm anba a, pataje l epi kòmante. Si se pou la premyè fwa w ap gade videyo sa, pa bliye abone a chanèl sa epi klike sou ti bouton ki make notifikasyon an pou w pa rate youn nan videyo ke m ap poste chak samdi e chak mèkredi sou chanèl sa. Ebyen m te kontan ansanm avèk nou. Non mwen se Nicky, non ti jenòm sa se Rich. Nou swete rewè ankò nan yon lòt videyo. Mèsi, a plis!